Zanmi m yo kòman nou ye? Fanatik TikTok, fanatik Facebook, fanatik YouTube, Instagram, etc. Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Aswè a la m vin avèk yon bèl videyo pou nou, m panse ke n ap renmen. M vin moutre nou kòman nou kapab fè bèl gwouv sa nou wè m t ap jwe la o kòmansman videyo a. Nan se 1, 4, 5, 4, 1. Ok? M nan gam de la majè. Nan gam de la majè se la, si, do dyez, re, mi, fa dyez, so dyez, la. Ok? Se, m pral, li gen 2 oktav, lè m ap jwe l nan chema sa a, se la, la, si, do dyez, re, mi, fa dyez, sol dyez, epi la. Ok, se. Ok. M vin moutre nou kòman nou kapab fè gwouv sa a, se nan pozisyon sa a. Ok, se nan pozisyon sa a. Pozisyon sa a se premye pozisyon de gam, de premye pozisyon de la. Ok, sa se fason nou kenbe la. Ok. Fason sa se fondamantal. Ok, sa se premye fason ou kapab kenbe la. Sa se fason se tankou te kenbe sol majè. Ok. Sa m panse tout debitan ka wè videyo sa. Mete dwèt 1 la nan dezyèm kazye. Dwèt 2 la nan katriyèm, senkyèm kòd. Katriyèm kazye. Dwèt 3 li nan senkyèm kazye, sizyèm kòd. Epi dwèt 4 la la li nan senkyèm kazye, premye kòd. Ebyen m pral kenbe akò a nan sans sa pou m kapab. Si m ap jwe yon mizik, si m ap jwe yon worship, l ap vrèman enpòtan m ka kenbe l nan sans sa. Ok. Men si m ap jwe konpa, e nan sans sa, m ap kenbe l nan fason sa pito. Egzanp pou chema m bezwen pou l ka ban mwen. Sitou zanmi TikTok yo, lè m ap jwe konsa, yo toujou di maestro, li t ap vrèman enpòtan si ou ta bay esplikasyon de sa w ap fè a. Ok, se pou rezon sa, e m ap esplike, m vin esplike nou gwouv sa ke m t ap fè a, ok. Dèfwa gen anpil gwouv nou wè m fè, se enpwovize m ap enpwovize, m pa, se pa tutorial yo ye, ok. Ok, jan m t ap jwe a se te. Wè se. Wè, se sa l te ye. Men, pwogresyon an, se yon pwogresyon de 3 akò. Wè, tan dan dan, tan dan dan. Tan dan dan, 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 tan dan dan. Wè, se katriyèm degre ki se re majè. Ben m bare re majè konsa. Epi senkyèm degre a ki se mi. M vin bare mi an menm jan m te bare l anba. Oubyen m te ka, si m ap di l, si m t ap fè l open oubyen vit, m te ka, tadadan, tadadan, mi majè, tan, tan, re ankò, tadadan, tadadan, la majè, re, tadadan, tadadan, tan, tan, tadadan, tadadan, tadadan. Wè se sa li. Eben, se bare m bare l. Ok. Kisa m t ap fè la? Ok. Oubyen chan nou ka, gen anpil chan nou ka akonpanye avèk gwouv sa. Ok. Sitou chan ap jwe legliz yo, lè yo rive nan pati, dèfwa yo konn pran 1 5 oubyen 1 4 5, menm jan sa, 1 4 5 4 1, pa egzanp. Si nou konn tande kè sa, lè yo di, Mon seul appui, seul ami, pa egzanp, mizik sa lè yo rive nan dènye, Jezi sèl, Jezi sèl, hein? Jezi sèl, Jezi sèl, Wè, nou ka jwe l konsa. Sa k fè nou wè l pa sòti nan sans li ta dwe sòti dèfwa lè m ap jwe gwouv. Yon ti sans konplike pou m chante pou m ap jwe. Paske si m pa abitye, oke. Jezi sèl. Ok? Ok, m pral montre nou kounye a kisa m fè. M pran la mi, mi, fa dyèz, re. Mi, fa, re, mi, fa, re, si, si. Wè? M fè mi, fa, re de fwa. Mi, mi, fa, re, mi, fa, re, mi, fa dyèz, re, mi, fa, re, mi, fa, re, mi dwèt 1, fa dyèz dwèt 2, re a dwèt 4, si, si, si a m fè l ak dwèt 1, senkyèm kòd, premye, dezyèm kaze. Wè. M fè mi, fa, re, mi, fa, re, si, si. Epi m fè yon slide. M fè yon slide de. Ok. Wè nòt sa. Pou nou jwenn ki nòt li ye, n ap kòmanse sòti depi anba. Si n jwenn mi, fa, fa dyèz, sòl, ok, sòl dyèz, wè. Wè. M fè yon slide de fa dyèz a sòl dyèz. Epi m vin rete la nan si. Wè. Nan si. Si a la m jwenn nan twazyèm kòd, dwèt 1, katriyèm kaze. Wè, m fè, m pran si a de fwa. Sòl, si, si, m tounen 1, 1, 1, 1, 1, 1. Wè, premye pati a se mi, fa dyèz, re, mi, fa dyèz, re, si, si, epi sòl, si, si. M fè menm bagay la ankò. Mi, fa dyèz, sòl, mi, non, mi, fa dyèz, re, mi, fa dyèz, mi, fa dyèz, re, mi, fa dyèz. Ok, lè m pral fè dezyèm pati a, m fè la, sòl dyèz, fa dyèz, mi. Ok, la se do dyèz, do dyèz. Wè, do dyèz, m fè do dyèz ankò. Do, do, m vin fè do dyèz nan dezyèm kaze, dezyèm kòd. Ak dwèt 1, m fè. Wè. Wè. M fè la, sòl dyèz, fa dyèz, epi mi, do dyèz. E m fè do dyèz anlè. M pral fè l trè la. Wè. Wè. Do, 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 se do dyèz, do dyèz. Ok. Se te tout sa zanmi m yo, m te pote pou nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje l avèk yon lòt zanmi, yon ti kòmantè, yon like, se sèlman sa nou mande.